Li gen dwa di m l ap rele m talè. Marco! Zanmi m! Yo! Sa k gen la? Nan mòn li ye, Marco. Kòman nan menm nan mèd? Ago zago la, kote w ye la? Pa nan mòn li ye, men nan men kiyès, men nan menm li ye, nan mèd. Kote w ye la? Ayiti, man. Oh shit. M Boston, m panse w te la, man. Non. A yon ti dam ki t ap mande. Sa gen Boston gen krèy? Si gen krèy, tankou yon mesye marye w ye, Tony, ou nan bagay krèy. Non. Ou nan krèy. M pa nan krèy, papa. Oh, yo, m bliye si w se bon timoun. Sorry, frè m. Non, ou konn Jessica? Ki Jessica? On ti dam Boston, manzè on mado li ye, man. M pa konnen. Li nan, m ta pral pran l pou yon videyo, but li nan yon videyo Chris Brown. E li di m ayisyèn li ye, m t al yon kote talè a. Nèg yo t ap fè yon ti hangout, m t al lòt bò a. Poukisa w pa pran l? Li di m si e zanmi w li ye. Si m zanmi w, m di yeah. Li di èske m ka fè w pale avè l menm? Enben, kote li? Li bò kote w la? Non, li pa kote m nan non. M tounen nan otèl la. Manzè pa mal non, baz. But se konsa bon. Fò n konyen. Fò n konyen. Hein? Fò n konyen. Non, e de ou l t ap plede pale. M di l m ap ba l, m ap ba l, m ap ba l, m ap ba w. M ap ba l nimewo la. Waw! Bon ti fi k t ap mete anmède m Boston wi min piga e li non min. Kiyès? Non, sa yon ma, li pa tèlman nan bagay ayisyen non menn. E wi? Non, li pa tèlman nan bagay ayisyen non. Bon, m voye nimewo mennaj mwen mwen menn. Enben, Tony ou live nan Instagram pou w wè madanm ou, ou pa fidèl. Marco, e ranse m ap ranse. Piga misye bay seri sa pa. Yo. Ah, ranse m ap, ou toujou ap ranse, m ap ranse. Mezanmi, Tony di e ranse l ap ranse. Yo, yo, kote kòd wè mwen, Marco gen lè kaka l ap fè la. Marco. Kiyès? Tony. Ranse m ap ranse. Kòman w ap ranse a? Ou gen live men. Tcheke yon lòt telefòn gade pou wè. M live kounya, y ap fè w kite. Ah, Marco pa fou monchè. Ranse w ap ranse la monchè. Kòman m pa fou a baz? Yo. Non, w ap bay blag, m ap bay blag avè w. Kòman w ap bay blag avè m nan? Bon w di m pou m voye nimewo mennaj ou pou w ap bay blag. Ou wè misye live men, gade, ou wè sa misye fè men. Marco, sa w fè la men? Hein? Ah, ou te gentan wè w live, èske w fè menm? Ou te gen. Yo. Yo. Ah bon, Yo, Johnny avè w? Johnny la? Tony. Yo, non, bagay sa yo w ap fè la. Sa w ap fè a? Nou twò pa bon. Kounya w di men voye nimewo mennaj ou ba ou w ap tou koupe? Se pa mwen, se mwen. Ala bagay sa yo mwen. Yo, dlo sot nan je m wi. Pako, ou konnen, ou gen yon presantiman se yon setup li ye? Èske menm mwen fè? M gen yon presantiman se yon setup wi papa. Pa serye wi. Lè ti fanm Jakmèl la yon setup li te ye? Non la wap pale afè pou ou pa konn bagay sa wap pale la. Zanmim! Ako male, male, male a. Non, se bon. Gade, gade, banm di w. Wè, wè, m son nèg bòdè, m gon bagay lakay mwen menn. Ki bò? Non, kòmsi, m son nèg kòmsi ki, m gon presantiman lè gon bagay konsa, ou konnen m pa konn pale konsa monchè. Ou pa konn pa, oh Tony, e pou dat sa m rele w, ou konnen nou konn pale konsa. Non monchè, m pa konn pale konsa brother. M pa fè sa. Gen kòmsi yon moun ki pa konnen ap konprann se vre. M pa, ou konnen m pa nan stil sa. Kòmsi ap pale ki vilgè nan k ap di bagay fanm ba, ou konnen m pa la monchè. Ki bagay fanm? Se pou ti fanm Jakmèl la e manti? Non, m pa, brother, ou konnen ki nèg m ye, nèg poze, brother, ou konnen m pa nan bagay sa yo monchè. Madanm ou avè w Tony, n a pale talè papa. Bondye fè moun yo live yo te gentan wè w tande. Zanmi m! Mezanmi m ap mouri. M ap mouri, m pap kapab. M ap oblije. M pral desann kote yo demen, m Boston la kounya. Oh yeah, m pa la. M panse w konnen. Gen yon moun ki rele Jessica menm. Li te nan yon video Chris Brown. M t ap pale a Tony, Tony di m manzè te ekri l. M pa konn si w konnen l. M pa wè kiyès la non. Jessica. On mado l ye, m wè l nan video. Li menm avèk lòt ti fanm ki te jwe nan video m nan. M te wè yo ansanm. But manzè e New York li ye, yo gon baz, m panse w te New York. Oh, nou ta pral pliye wi. Pli pli wi. Kraze. Bon w pa la, m pap desann menm. Yeah, m pa la. Yeah, m pa la frè m. So m ta fè manzè ekri w, nenpòt lè n monte pou n te jere sa monchè. M wè ou gen yon bèl baz wi. Enben, fè sa l tap bon. Hein? Fè sa l tap oh si m te si m te New York. Tony di m Tony di m li Ayiti li menm. Yeah nou pa la non. Shit. Map panse fè yon bagay sendomeng la tou wi man. Fen mwa la. Oh pou bagay la ou te di m samdi a? Men. Yeah but ti masisi an Ti masisi chak jedi an. Talè talè poko fin pale non ou live ou live. Oh shit. Marco pa nan san menm non ou menm. Marco you lying man. What the fuck Marco man. Yo. Oh shit. Tony! M sot wè Tony, Tony, ou konn sa Tony di? M live wi sou Instagram, m sou Instagram nou pa fin pale. Tony di m, Tony di m konsa son bon moun li ye li pa konn nan bagay krèy a moun. Marco! Tony di. Ah! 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 Zanmi m! Wè jan Marco anraje. Marco! Yo frè m. Son bagay la ou ye men. On pwoblèm ou ye men. Tony di, mwen menm mwen konnen yon bon moun m ye, m pa konn nan bagay sa. Lè m di misye, M di Tony sa li di a tou konyen li ye. M. Tony di, oh e vre, monchè Ayiti m ye la m pa Boston non chet, nou tap tou konyen. Tony di, oh, m di, Manzè nan video Chris Brown. M di manzè depi m vin la e de ou sèlman lap pale. Tony di ah monchè tou bay mennaj mwen nimewo. Yo Marco. Yo frè. Marco. Yo. Yo. Marco e pa la w ye papa. Ou ye men. Yo frè. Wap wè apa. Bon ki mele bèl nou nou granmoun tèt nou frè. Reponn non zanmim. Damako baby. Zanmim. Sa gen la. Poze oh wap manje menn. La mari nan kèk bout poul la. A kiyès ou ye la? Damou avèw? Non misye nan lari menn. Yo sa wap fè samdi menn? Samdi? Yeah. M pap pran non. Yo, m gen 4 medam kap desann Sendomeng samdi baz. Ok. But yo te bezwen, ou konnen mwen, y ap desann samdi, m ap desann dimanch. Ok. But yo gentan jere Airbnb. Men, m ap voye yon nimewo kòd ba ou pou al, pou gentan al tann yo. Gen youn t ap montre foto w talè a. Manzè enterese. Men, ou wè ti grimèl la? E yo 4. Ti grimèl la e fanm pa m nan. Gen, sa w wè k pi wo a, li gen cheve long, manzè anfòm anpil. Kote li menm ki t ap pede pale de ou a, li pa gen nèg. Se lòt medam yo k ap mennen l. So, m ap pral bay manzè nimewo w. Pa kouri montre l sou sa non, paske lè annik wè foto w li fou, tande. Ok, ok. Pa kouri bay manzè, pa kouri montre l sou sa. Just fè yon ti retisans, bagay pale, di kote w jwenn nimewo m menm lè w konnen mwen k ba li l. Ok, ok. Ou fin pale. Hein? Ou fin pale. Yeah. But, antouka, m konnen jere tout bagay, papa. Pa pè, cheri. Hein? Ou pa bezwen pè, ou mèt jwe kòb ou. Yeah, e kote yo a m te ye la? Ou konnen m Boston, m t ap enga ou tande yo la. Kounye a, yo apèn, yo annik, manzè annik fin ale la, moun yo di m tou rele w. Ok, frè m. Antouka, jere sa w ka jere, bro. Pase tout 10 18. 10 18, tout bagay ap sou kontwòl. Hein? Tout bagay ap sou kontwòl. Enben, tout bagay gentan sou kontwòl sou Instagram. Ou live wi nan Instagram, bout boy. Ou gentan anlè. Kaka. Hein? M di me kaka. Kòman me kaka? Damago baby. Zanmi m, ou gentan live sou Instagram. Wi, ou live. Kounya, mennaj ou anba live la, sa w ap di l, e pa vre? Eh? Daddy. Wè ou menm? Sa m genyen zanmi m? E pa zanmi m ou ye? E frè m ou ye. Ou wè kraze m. Sa k gen bon gen bal, sa k gen wa la? Non, bon, ou wè talè a m nan otèl la la baz. Yo te bezwen vini. E mwen menm sèlman k la. Yo, m pral tcheke tikè fò m monte papa. Ebyen tcheke non, m ap monte m ba nou non. Gade kaka. Yo, medam sa yo, yo, medam sa yo rèd, yo chawony anpil. Yo sis wi baz. Baz se wap pale a. Oh oh, bon m di w. Ebyen genlè ebyen dimanch maten fò n desann wi. Non, n ap desann dimanch maten. Bon, medam yo te vle vini pou aswè a, m di yo m pap la. Ebyen m pa nwi non mwen menm. Hein? M pa nwi, m down. Yo, m ap fin planifye. Yo, medam yo sou krèy. Yo di m, yo di m yo gen kay, but si m vle yo ka fè Airbnb. Oh, m pa nan, ah monchè, m down monchè. Hein? M down, m pa nwi. Yo, medam yo, gen youn, gen yon ti dam ki nan video m nan, but zanmi l lan nan video Chris Brown nan. Yeah? Wi. Ah, ah, gen bagay, m down. W ap monte? Ah, kòman m fè pa monte a Marco, monchè? Bon, pandan w ap tcheke ti kamè, m ap tou tcheke tou. Ou live tande, tonton? Hein? Ou tande m, ou live sou Instagram. Ou live. Mwen menm? Ou live sou Instagram? Hein? Tande, tande kaka, wè, wè. Wè kaka Marco ap fè avè m la, mesye. Tande kaka, mesye. Wè, wè, wè. Yo! Nèg a mwen te fè al lakay ou, nèg a lè malèt mwen, gade yon kaka, man. Hein? Yo, e la. lakay mwen m ta pral la, papa, m ta pral fè malèt mwen wi man. Wè sa nèg a fè m man. Ou t ap monte demen. Mwen te manje m mouri man, rapid. Ou fou? Ah monchè, ou pa ka fè m bagay sa monchè. M pa konn anyen, e zanmi m ou ye monchè. Ou konnen m p ap mouri pou kò m. Wè, misye mete m live wi man. Gade yon kaka man. Oh! Baz m p ap ba w manti man. Ah. Sa va byen pase wi man. Sa w konnen m ta pral fè la man? Se di m pral di, e di m pral di Maxwell ann moute Boston avè m, nou pral nan krèy. M pa ba w manti non man. E Max m ta pral di nou al nan krèy la wi man. Kote w ye la, kot nèg yo? E la m prale la, m pral achte yon ti kleren la epi m pase kot nèg yo la. Enben ok frè m, m ap ba w bri. Enben ok, rèd rèd. Yeah. Sot Ayiti. Kilè ou kite Sendomeng? M pral Sendomeng samdi. Lendi aprè midi m ap vini. Kòman? M ap vini, m ap antre Ayiti lendi aprè midi, m gen vòl a 3 zè, m kwè 3 zè. Jodi a vandredi. Wi. Ou pral, ou pral, ou pral. Demen samdi, dimanch. Hein? Demen samdi, dimanch, lendi m ap vini. Yeah, m gen de twa medam k ap Sendomeng wi man. M te wè w Sendomeng. Kilè? Y ap la dimanch. Kilè w te wè m Sendomeng? Kilè w te wè m nan? Hein? Lè m te poste avan yè a? Avan yè lè w te poste nan gwoup la. Ah wè. Yeah, Marckens te di m sa. M panse ou gentan ale. M gen de twa medam k ap lòt bò a dimanch menm. Men mwen m ap vin jis madi. Demen dimanch lan? Yeah, mwen m ap vin madi. Ah men fò w desann kote m nan, kote m nan nan otèl kote m ye a. Bon, nan otèl ou ye, nan yon chanm ou ye, kòman, e yo 4 k ap desann wi. Konbyen k pou mwen nan yo? Kòman konbyen k pou ou nan yo a? M pa konnen, sa depann de ou. But se e sa, non m t ap tcheke baz mwen pou lè m desann. Ah ah kèt, m p ap ka rete. M ta sipoze al Florida mèkredi. Si w al Florida konbyen jou w ap Kilè bon kilè w pral Ayiti? Ret pou madi. Tann mwen vin madi. A fò m ta cancel vòl la pou mèkredi maten. Kilè w pral Florida? Mèkredi aprèmidi m ta sipoze al Florida. Enben ret tann mwen. Medam yo ap desann dimanch. Pase yo pa gen moun. M te bay yon manti. M di m ap desann tou. Men m p ap ka desann menm lè avè yo. Vini dimanch monchè. Non, y ap vini dimanch, m p ap ka vin dimanch. Monchè, m nan, m nan, m nan, anben, m ka ba yo chanm mwen an si yo vle wi. An, E yo 4, e yo 4. Se patnè a m t ap, m te gen yon Airbnb pou m te fè, but se 3 chanm m t ap fè. Men mwen, m ap a mennaj mwen. But gen youn ladan yo, e premye fwa l pral, li pral nan zòn sa yo. Yo ta pral Ayiti, kounye a yo pa al Ayiti ankò, yo pral Sendomeng pito, yo di akoz de dezòd. Mwen, m t ap tcheke, mwen se yon Airbnb m t ap tcheke, m vin pa jwenn. E m te gen ijans. Non, yo okipe anpil. M jwenn youn la, li byen chè la wi. A konbyen? Oh, prèske 800 dola wi men. Pou konbyen jou? Pou 2 jou. 800 dola pou 2 jou? Wi. Li chè. Mwen se yon kay m vin lwe pou madanm mwen ak timoun yo. Oh, enben ok. Enben, M a fè w vini lòt Madanm ou pa la? Lòt mwa. Non, madanm mwen Ayiti. Lòt mwa m ap fè w rantre. Enben, M ap fè w rantre nèt. Si toutfwa m ta di w live nan Instagram, sa w t ap di? Hein? Yon kaka. Hein? Ah, Misye bezwen fè m divòse, mesye. Kisa? Ou bezwen divòse? Kòman m bezwen divòse? Che, kaka, mesye. Mako pa janm pa prese men. Vin nan mamil avèk ou ki frè. Apa m avèk Oki la. Kilè w ap tounen West Palm? Lundi se vre bro. Depi dimanch. Depi dimanch se vre, demen dimanch la. Yo, tande non. M Boston la, m gen 3 medam ki Boston but yo pral Florida lundi, dimanch. Men mwen men lundi m ap desann Florida. Yo te bezwen. Bon, yo gen e Miami a pye, yo gen kay yo lwe anba. Yo gen Airbnb yo fè. Kòmsi yo te bezwen moun pou chill. Ou konnen m te avè yo la Boston. Y ap desann. Oh, ok, ok. So m pa konn sa w ap fè, si w disponib. Non, kilè y ap desann? Demen se vre. Ok. Yeah, kilè y ap desann? Y ap e pa demen, dimanch y ap desann. Hein? Dimanch. Y ap desann dimanch, kilè yo prale? Non, yo prale madi. Yo prale madi. Ou ap desann ou menm? Yeah, m ap desann wi, but e nan aprè midi m ap desann, yo menm y ap desann dimanch maten. Enben sa w vle, ou te vle n al pick up yo pou ou, epi lè w vini nou lage w epi n ale? Oh, e mwen m k ap ret a tout medam yo? Non, a sa w di la, bon n ap la, a degaje w, n ap la. A e nou menm se sou chèche nou ye la, wi nou menm. Ou sou chèche? Wi n ap chèche wi, oh, maestro. Ou live nan Instagram tande frè ok. Hein? M live nan Instagram? I don't give a fuck, pa gen moun ki banm manje, son Camaro map woule brother, 2020. M live nan Instagram, I ain't give a fuck man. M fenk koupe, m fenk koupe on Camaro la, kote m tap ka woule sa, kote m tap ka koupe l Ayiti? Zanmi m! Yo! M ap desann dimanch. M tande w di m live sou Instagram. Gèt manman tout moun k ap tande m la men. M renmen nou. Nou konnen gèt manman se yon modpas li ye. Yo, m ap ba w bri papa. Alright man, take care. Alright. Wouyy. Jezi pwoblèm mwen anpil. M pral kite live la. Ou konn Ayiti son peyi bullshit li ye man. Sak gen, sak gen? Ah poze. Yo. Kote w ye la ou Sendomeng oubyen w Ayiti? Ayiti m ye wi bro. M Ayiti yon bon ti tan la wi. M pral Sendomeng fen mwa sa. Tande, tande. M Boston la, m gen 3 ti fanm kap desann Ayiti dimanch. But gen youn ladan yo ki tap pede tande mizik ou depi talè a. Kounye a m mande si yap desann, but manzè pa konn plede al Ayiti non. Kounye a li mande m, li mande m kilè m pral Ayiti. M di m pral Ayiti bò madi oubyen mèkredi yo. But yap desann Ayiti dimanch pou yon semèn. Kounye a men yap pede tande mizik kounye a di se youn nan atis li ta renmen wè paske son atis li renmen depi lontan but li pati timoun akoz de zanmil genlè ap pede tande mizik ou e sak fè ou wè map pede rele w depi talè a monchè. E la fin gen kèk tan m pa tande w monchè pa gen pwoblèm non depi se nan kad fanatik pa gen pwoblèm paske depi se nan kad fanatik pa gen pwoblèm paske mwen m pa nan adiltè mwen. Gèt marenn ou, ou pa nan adiltè. Ann pale bagay serye monchè men. M pa nan bagay charm sa ankò. Si manzè ap wè m li te fanatik ok. Ou gen madanm ou bay vag? M gen madanm, m ap fè jibile mwen. Yo, nèg ki fè w branche live la, mèsi anpil tande Kosti. Kiyès sa? Baz, mwen, an, ou live la? Ou konnen m te live deja, pa vin banm may, mèd. Non, non, baz, bon, m pat gen chaj monchè.